E se mwen menm kòmandan Bizimen ki ap salye w la jodi 21 novanm nan la. E nou salye tout moun k ap sipòte kèlkeswa sa ke m lage sou nèt lan, sòti nan videyo, foto, dizay mwen fè yo, e avèk panse yo. Se mwen menm kòmandan Bizimen, nèg Mònwouj toutan. E m ap di nou trè byen, pa okipe nou de tout sa nou wè k ap pase. Egzanp, moun ki kont prezidan Joseph Michel Martelly yo, yo pote prèv lan menm sou nèt lan. Pa gen okenn nèg ki pa sipòte Martelly pou wè yo vin avèk yon sijè. Yo pa janm ka kreye okenn sijè. Sèlman kisa yo fò, se pran foto kote Sweet Micky te konn ap pèfòme, se fè mansonj paske gade byen, gen foto y ap mete la e kote polisye rale zam petèt sou kèk vòlè oubyen kèk moun yo t al arete ki fè kèk krim, epi w wè se li y ap mete pran pòz lapolis te bay sou manifestasyon. E nou wè trè byen, nou wè trè byen kote ke gen Anèl Belizè yo, gen lòt yon pakèt e ki te gen zam nan men yo. Kounye a la, gouvènman an gon bèl prèv la, men sa pou yo fè, depi gen manifestasyon oubyen gen nenpòt aktivite, gouvènman an sipoze gen moun ak kamera avèk videyo an plas pou gen de prèv. Paske nèg yo ap fè tout jan pou peyi an cho, se sa ki nan brenn yo, se sa ki, kòman m te ka di, se motivasyon yo sa pou mete peyi an cho pou l tèt anba. So reyalite a, mwen menm kòmandan Bizimen, m ap ansanm avèk prezidan Joseph Martelly jiskobou, paske depi premye jou l te pran desizyon, m ansanm avè l. Menm si madan Martelly oubyen pitit Martelly ta va kont Martelly, se nòmal yo gen dwa kont Martelly, paske e pa t motif pa yo pou yo te chanje yon bagay. Martelly te byen di l. E nan gouvènman k rantre la a, gouvènman Martelly an, w ap jwenn anpil nèg te gentan kouri pou rantre nan pouvwa pou yo vin pran woulib. Pran egzanp, gen yon pakèt egzanp devan nou la. M wè gen nèg k ap vin pale de Kiko. Ki etè Kiko? Kiko te gen dwa pitit Joseph Michel Martelly epi li vin wè l pa nan enterè l non sans. Sa depan. An nou pran egzanp yon pakèt nèg ki te gentan kouri desann Ayiti, Jojo Lokè, e Moloskòt, e anpil, anpil, anpil. Paske lè nèg yo panse Martelly te monte a, yo panse yo ta pral vin brase, paske Martelly ap kite yo fè sa yo vle, bagay. Non, pa gen sa pyès. Kòmandan Michel Martelly la pou 5 an, mwen menm kòmandan Bizimen, toutan l pa fè krim, li pa bagay nan peyi an, m ap sipòte l pou 5 an. Ou menm tou ki sou Facebook lan, ou gen misyon pa w. Sipòte prezidan Joseph Michel Martelly, pataje bèl foto yo, pataje videyo yo, epi rete trankil. Nenpòt moun nou wè k ap lage yon seri de foto fatra, bagay, bloke yo nan page nou, paske mwen se sa m fè. Depi m wè yon moun kòmsi, m pa gen pwoblèm pou kont prezidan non. M pa gen pwoblèm sa, e pa tout moun ki t ap ka pou prezidan. Men depi m wè kòmsi se fatra w pwomote, m bloke w nan page mwen. E m ap di sipòte kòmandan Bizimen, ale sou YouTube lan, e chèche Bizimen, BIZIMAN, epi w ap jwenn tout videyo ke m fè, tout aktivite m ap regle Ayiti. One love, e sipòte mwen, m ap sipòte w tou, paske mwen menm lè m Ayiti, m sipòte anpil aktivite timoun, e ane k ap vini la, m gen fèt, katriyèm edisyon fèt timoun yo, m gen m fè m pa kache di w, mwen menm pèsonèlman fò m bay 2000 timoun kat envitasyon nan men, paske ane ki te pase a la, m te bay 1250 konbyen, yon bagay konsa, men ane k ap vini la, se yon lòt nivo. One love, sipòte Martelly, nou wè tout bagay yo, e m byen kontan tou, eleksyon an pa fèt, eleksyon an poko fèt, gon bon rezon pou sa. Nimewo 1, si eleksyon an te gentan fèt, ou t ap jwenn anpil nèg ki rantre anba Joseph Michel Martelly pou vin kreye dezòd, pou vin pran woulib. E tan an pase tou, on kote l bon, paske Martelly ap deja konnen kisa k bon, kisa k pa bon. Kwè m si w vle, si eleksyon an te gentan fèt la, Martelly te ka pran nan pi gwo pyèj ki genyen. E nou pran egzanp Polycarpe o Cap Haïtien, m kwè l te pran woulib sou Martelly tou. Anpil lòt nèg k anviwon Martelly t ap vin pran woulib epi yo ta pral vin sèvi e menm yo menm ankò ki ta pral mete peyi an tèt anba sou kont li. One love, wi eleksyon an pa fèt. M pa kontan non paske l ta sipoze gentan fèt deja. E si Martelly fè ti reta l tou, li bon pou li yon kote, epi nèg ki nan palman yo tou fè reta yo, se paske anpil nan yo konnen depi eleksyon an te fèt yo p ap chèf ankò. So a vle di tout moun gen balans a yo, mwen m balanse bay la jan li a. Joseph Michel Martelly prezidan peyi an, e eleksyon k pa gentan fèt lan, li bon pou li yon kote, paske si l te gentan fè eleksyon an, gen anpil nèg, sòti nan fanmi, sòti nan zanmi, ki t ap gentan pran woulib sou do l, ki t ap vin nan pouvwa, ki t ap bay anpil pwoblèm. Men kounye a pèp lan wè, pèp la pran leson, sa vle di si gon eleksyon k ap fèt la, kwè m si w vle, gen anpil nèg la kounye a, pèp la ap konnen kiyès pou yo mache avè l, kiyès pou yo vote. Se te kòmandan Bizimen, one love, sipòte m, m ap sipòte w. Peace.